Bonjou, bonswa tout bèl, tout bo abòne m yo, kijan nou ye, m espere ke nou byen. Pa rapò a tit la jodi a, nou gentan wè ki videyo m pote pou nou. Si m pa pran kout gwòg, m pap ka ban nou istwa a. Mwen leve m al opere san okenn paran pa okouran. Moun ki te gen yon apèsi de sa e te mari m nan, men a chak fwa m di l, cheri m ap fè tete mwen, m ap fè, ah non, ou bon konsa, oubyen pi devan, men l pa t janm di m wi. Anvan m al fè tete a, mwen te fè, mwen fè kòm katran, mwen fè katran ap panse, ap gade videyo moun ki fè tete yo, èske vrèman vre m merite tete a, èske m vle tete a tout bon vre? Fin panse, byen panse, m chèche. Gon kote m rive m di ah m pa pral gaspiye kòb mwen an fè tete. M vag sou sa. Apre yon kèlke mwa pase m bezwen tete. M bezwen tete! M pral nan plaj, m ap met bikini, yo konn envite m nan defile, m pa gen tete m plat tankou yon pinèz. M di ah m bezwen tete. Men e pa t pou moun m te bezwen l non. Mwen menm konsyans pa m, konsyans nan konsyans pa m m di wi m bezwen tete a. Ok. M di wi m bezwen tete a se te. Lè m fin poze tèt mwen kesyon m di wi se tete a m vle. M pa ka viv san tete a. Kounye a la m al fè rechèch de doktè. Ki doktè ki meyè, kiyès ki, nou konprann sa m vle di nou an wi. M jwenn plizyè. Kounye a la, m bezwen rankontre yo, fè rankont avè yo fas pou fas. Èske moun sa a vre s on pwofesyonèl li ye vre nan sa? Kounye a m leve m al Santo Domingo. Kounye a m leve m al Santo Domingo pou m prezante m a doktè a fas a fas pou l di m egzakteman ki konsekans sa gen ladan l, èske l fè mal, èske. Sa m te plis pè, se pa t fin met tete a epi al retounen nan yon dizan, nan yon kenzan, nan yon ventan al retounen al fè tete ankò. M pa t vle sa. Kounye a lè m rive nan sa tete a te vini, lè m pa jete bwat la, sitou pou sa, yo di m gade sa, sa e tout enfòmasyon, ki tete m mete, konbyen l ye, e tout sa yo mete. E konsa, e tout sa, sa e tout sa yo, yo mete. E tout enfòmasyon yo mete, wè la nou ka wè. M pa konn si nou ka wè byen. La, sa se non. Manman Juana m ap bwè. Si nou pa konn sa k manman Juana, boutèy sa yo isit la. M mete wonm, wonm Barcelosa ladan l, diven, epi siwo myèl. Baton. Ok. Premye kesyon m te poze doktè a, èske m ap gen pou m chanje tete a? E kisa l reponn mwen? Li di m, si m fè pitit, m bay pitit la tete, Si m fè yon sèl ti pitit la, li p ap tèlman grav. Men si m pral fè de, twa, kat pitit, m ba yo tete, li p ap ret menm jan ankò. Ok? Li p ap ret menm jan ankò. La, si m vle fè yon lòt operasyon, m ap fè yon lòt operasyon, m ap mete yon lòt implant. Men implant sa m mete a la, l ap rete la pou lavi. Ok? Pou lavi implant sa a ye. Implant lan rele gel corresivo. Se men 10,000 pesos, tout egzamen yo fè m yo. Egzamen yo, se nan men yo menm ou fè yo. Nan menm lopital la, nan menm klinik lan, e ladan l ou fè tout egzamen w, paske yo p ap pran lòt egzamen lòt moun. Ou p ap ka di konsa, a, m pral fè egzamen kote ki pi ba mache. Yo p ap pran egzamen sa yo nan men w. Se yo sèlman ki fè egzamen yo, 10,000 pesos m peye egzamen an. Apre sa, Kijan sa te pase? Mwen leve m al Santo Domingo nan maten a 7 è, yo di pou m te rive nan lopital la a 7 è, pou m te ranpli yon papye ki di wi mwen blablabla, machin trik, ke wi m vle opere, wi m vle met tete, tete m vle, blablabla, m te gentan fin peye kòb mwen. E yo mete m nan yon sal, nan yon chanm, nan yon bèl chanm, waw, m regrèt m pa gen videyo a. Yo mete m nan yon bèl chanm, televizyon, air kondisyonè, m relax mwen, m relax mwen. M dòmi. Apre sa, yo vin pale avè m. M kwè yo te voye yon sikològ vin pale avè m. Apre sa, yo voye yon doktè a vin pale avè m tou. Li vin pran mezi m tout bagay. Apre sa, yo te gen yon moun ki konn met anestezi yo, kòman yo rele? Anestesyologo. Anestesyologa paske se te yon fi. M pa konn kijan yo rele sa an kreyòl. Li vini avè youn ki ap pouse machin nan, li mete m kouche, li pale avè m, bagay sa yo. Nan menm chanm nan, yo met anestezi sou mwen, m pa konn anyen ankò. Reveye m reveye, m jwenn mwen a de tete m nan lestomak mwen. Apre yon 10 minit, m wè yo vini, yo pot manje ban mwen nan chanm nan. Pou kont mwen ak Jezi m! Pou kont mwen ak Jezi m! Apre sa, m kwè yo te vin chèche m nan bò zòn, m t ap swiv lè a, m t ap dòmi. Apre sa, m pa t gade lè a ankò, men avan m t al dòmi an, m te wè l te fè midi. Lè yo pote m nan chanm nan, m te kouche, m manje, m al nan twalèt. Apre sa, m gade lè a, m wè l te fè dezè. Oke? Dezè. Nan apremidi nèt, bò setè apremidi, tout bagay oke, doktè a vini l tcheke m, m pran taksi m vin lakay mwen. Pèsòn pa t konnen, pèsòn pa t konnen. M ri. Ti kèt mesye, si yon bagay te pase, m pa di okenn moun sa. Moun yo negatif! Fanmi m se yon seri de moun ki negatif yo ye. Yo pa t ap vle m opere. Bon, papa m di konsa, bon, ou t al opere, poukisa, poukisa w pa t ban m kòb sa a pito? E sa yo, e ti mantalite sa yo genyen. Paran ayisyen sa yo, ti mantalite sa yo genyen. Si gon bagay m pa di nou, mete l nan kòmantè a. Pou kounya, pou kounya, mwen poko janm regrèt, m poko janm regrèt ke m te fè tete an. M still felis avèk tete m. Bon, kounya la m pral esplike nou kijan sa te ye, apre m fin fè tete m nan kijan sa te ye. M pa t ka dòmi sou vant. 5 jou, nan 5 jou, nan 5 jou operasyon an, m vin ka dòmi sou kan. Men se pa paske l te fè m mal, oke. M pa t vle peze l. Paske m santi, ou santi ou santi w gon bagay, ou vin santi w gon chay sou lestomak ou. Yo met anpil pou mwen tou. Doktè a k chwazi sa pou mwen. Li di m s on moun ki wo anpil, m pa ka mete. M te mande yon pi piti de sa l mete pou mwen an, li di m s on moun ki wo. Sa m mande a la, lè fini, m pa t on moun ki te gen ti tete piti. Se de pitit yo k vin souse m, ki vin fè m rete san tete, men tete m te gwo. Oke? E sa fè li, e li chwazi sa l mete pou mwen an. Sa m te mande a t ap twò piti. E li k chwazi. M di a men oke. S on pwofesyonèl ou ye, mete sa w vle, sa w wè k ap bon pou mwen an, mete l. Epi li mete l. Oke, pou dòmi an, m vin pa ka dòmi sou vant. M pa dòmi paske m s on moun, se sou vant pou m dòmi. M vin ka dòmi sou vant jous lè m gen on mwa, lè m pa santi chay la ankò. Paske chak lè m kouche, m santi m kouche sou de wòch. Pa si tèlman wòch, men s on bagay k ap peze. Ou konprann? Men m pa vle kòmsi peze li pou on bagay pa pase. Men nan apre lè m vin mande doktè a, li di wi m kapab kouche sou on mwa. M kab kouche, m kouche nòmal. M pa t janm santi doulè, m te santi molestia, m te santi l anmèdan, ok, men l pa t fè m mal. E sa m te santi. Pou kounya, anyen, m pral montre nou tete a. M pral mete ti soutyen sa pou m ka montre nou tete la. Kounya m san soutyen. Mwen kijan tete a ye. M te mande l nan fòm sa konsa. M pa t bezwen bagay ki pou te kanpe jous la. M te mete l, m te bezwen l konsa, jan l ye a. Ok. M pral montre nou tete a. Ok, men tete a. Gen anpil moun k ap di konsa, Oh, e si l pete? M konn wè y ap fè kòmantè anba lòt moun ki opere. Kisa k pral pete a? Sa k pral pete a? Kòmsi blan yo menm se yon idyo yo ye? Hein? Men ni. Ou te mèt pran yon machin, machin te mèt pase sou li, m gen enpresyon l p ap pete. Ok, nou wè? M ap mete yon foto. Se egzakteman, se egzakteman tete sa m mete. Ok ou ka peze l. M pa renmen met soutyen paske lè m met soutyen li vin on jan pi gwo. Men li pa gwo jan n ap gade a la vre. Li pi piti pase jan n ap gade a la. Paske nan telefòn nan m wè l parèt pi gwo. Ok. Men tete a. Men tete a. Ok. Sèl tete a m fè, m pa fè anyen ankò non souple. Sa m te deja gen ti dèyè m, m te deja gen ti senti mwen. Ok, men mwen. M pa yon moun ki gwo, m wo tou. M gen 1 mèt 77. Ok. M te gen ti dèyè mwen. E sèl tete m te bezwen. Moun ki wè m nan lari, m pa konnen si se kèk fanmi m ki konn sa ki di yo sa. Antouka, oh Lovely, ou fè tete w, e si w te mouri ou pa t pè. Si m te mouri, m te mouri. De tout fason m ap mouri. Hein? M pa fè afè m nan tèt cho, m fè afè m, m chèche bon doktè, m fè tout egzamen m. Kwa? Kisa k pase menm la? E avèk tete m t ap panse, m pa t ap panse a lanmò. Kounye a la m felis, yon sèl vi ak genyen, fò viv li felis. Kounye a la m fin fè tete, sou yon mwa, oh, mari m ap vini. M pa t di l sa paske li te toujou ap di m nan, pa fè l kounya. Li pa t janm di m wi. M t al fè tete m, pyès moun pa t konnen. Pyès moun, sèl mwen ak Jezi m ki te konnen m t al fè tete m, m pran kòb mwen m al fè tete m. W ap vini, men vini. Kè m kòmanse sote. Paske m konnen m pa t di l sa, m konnen l ap fache. Kounya la, nèg vini, bay, nou konnen, hein. Oh, m wè tete yo pi gwo. Eh, tete yo pi gwo, tete m grandi, cheri. M ap bay manti, di non, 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 se pa posib. Se pa posib pou tete w gwosè sa. W enjekte, w enjekte, w enjekte piki, sa w fè? Paske l konnen m pa t al, li konnen m pa t al fè operasyon. Si m t al fè operasyon, m t ap di l sa kanmenm. Men m pa di l sa, paske m konnen l ta pral vin chante menm chantay la, ke pa kounya, talè, demen, pita. Sa w gen pou fè jodi an, fè l. Ok? Yon ti konsèy m ap tou ba nou. Si w gen yon bagay pou fè jodi an, ou fè l ou fini. Nan ki afè tann ou te ye? Kisa m ap tann? M gen lajan an. M al fè l. Oh oh! Nèg fache. Nèg kòmanse ranje malèt li nan demen maten, l di l p ap ret la nan kay la, l pral chèche lòt kay, li pral nan otèl. M kòmanse mete m ba paske m wè mwen k antò. Sa m antò? M te gentan di l m ap fè tete, sèlman jou m ta pral fè l la m pa t di l, men m te toujou stil ap di l m ap fè tete m, m ap fè tete m, m ap fè tete m. Li te di m, lè m fin fè yon timoun, m di sa pa fè anyen, m jis ka fè, m stil ka fè timoun nan, si m vle m kapab al tete, gen lèt ka bwè lèt bay sa. Ah! Ay fout nèg fache. M kòmanse karese nen l bagay humm li vin rete. Kounya la 24 se tap fèt maryaj nou, li te vini pou 20, li te vini pou 20, 24 se tap fèt maryaj nou. Li di m li rezève li rezève yon otèl pou nou. M pa ret tou, m pa ret, m rete nan yon zòn touristik e m pa ret tou pre, m pa ret prèske, mezanmi m bliye kreyòl mwen nèt wi. M pa ret twò lwen otèl yo, resort yo, kote nou wè touris desann, plaj, pisin, boufe, bagay sa yo. Kounya la li rezève yon, li te rezève yon otèl pou nou, pou nou, li t ap ban m yon sipriz, men e mwen k ba l sipriz la anvan. Li t ap ban m yon sipriz, men kounya la li vin ban m sipriz la, a fout, sipriz li a, m pa konn kote sipriz li a pase. Anplis, li te bezwen bagay, li te bezwen enfòmasyon e mwen pou l te mande. Kounya lè li vin mande m enfòmasyon, m di, a, nou pral nan otèl, bagay sa. Ok, kounya la lè nou rive nan otèl la, n ap byen pase, n ap byen vire. M konnen l bliye tout bagay. Oh oh. E lè nèg rive lakay li, lè nèg fin ale, lè nèg rive, nèg fache pi rèd. Nèg fache pi rèd. M di, oh oh! M fache tou. Oh, m pran pòz fache m tou. Oh oh! M pa ekri l. M pa ekri l. Yon semèn pase, li wè m pa ekri l. Ah bon? Ou wè m fache? Ou fin fè m fache? Olye pou ta bagay, hein, pou ta soumiz, ou pi fache pase m. M di, oh bon men cheri, tete a gentan fin fèt, sa w vle m fè? Ou vle m al retire l? W ap ban m kòb la, m al retire l. M pa t ap retire l, pa ki bò sa? M t ap pran kòb mwen. M t Ta fin fè tete m, m t al retire tete m. M ap pran kòb mwen. Ah wi, ou te, oh wi, ou te di m ou t ap fè l. Men jou w ta pral fè l la, ou pa di m sa, anyen si yon bagay te rive w, bagay. Ah, m pa reponn li. M kite l pale, m kite l degaje l, tout sa l santi, tout sa k anndan li, mete l deyò. Aprè sa, tout bagay okey. Ebyen, li pi renmen tete a pase m, non? Anhan. Li pi renmen tete a pase m. Kounya l pa ka viv san tete a. Kounya se toulejou voye foto tete, voye foto tete a montre li. Moun k ap viv nan relasyon long distans konn sa m ap pale a la. Eh, voye foto sexy. M pa ka pa voye l, se mari m. Lontan m te timid, lontan m, lè nou pa t ko marye avan m pa t konn voye, men kounya la, ah, sa m ap kache ankò. Baton dans la classe. Ok, se la map met fen a videyo a, mwen kwè ke m pale twòp. Map di mèsi a tout moun ki abòne nan chanèl la, tout moun ki like, tout moun ki kòmantè. Ede m pataje chanèl la, wi, ede m pataje chanèl la. Mwen gen yon anpil sipriz pou nou, ok, m pral pote anpil videyo pou nou nan mwa sa, nan mwa sa menm, mwa jen an, mwa jiyè a, m gen anpil sipriz pou nou, ret branche. Pa ezite abòne, aktive no. Aktive klòch, aktive ti klòch notifikasyon an pou ka jwenn tout videyo m lage pou pa janm rate. Ok, se la map met fen avèk ti videyo a, map di se te yon plezi mete ti videyo sa la pou nou. A la prochèn! Ban mwen yon like si w te renmen videyo a. Si w pat renmen l tou ban mwen yon like pou ka ankouraje mwen. Edem pataje chanel la paske plis m gen abone plis map fè video. Abone nan chanel la envite manman w papa w frè w sè w kouzin ou matant ou fanm frè w la abone nan chanel la pou n ka jwenn plis video pou n ka ankouraje mwen ankò.